Cheri, ou te gentan leve? M leve lontan wi. M prepare m pou m sòti la, m wè lè a poko rive, m ap gade m wè sa k gen nan tele a. M al prepare m pou m sòti. Dadou, pa bliye sa nou te pale avan yè, kesyon alkòl la non. Ah, bagay alkòl sa w pale a. Non, m raple w sa cheri. Paske fòk ou mete yon fen nan bagay sa, twòp pou mwen mwen menm. Maestro Legend. Repentez-vous, Jésus vient bientôt. Repentez-vous, mon ami. Christ est à la porte. Repentez avant périr. Je ne peux de l'évangile. Lavi nou en makèt, son sans inik, se pa jwèt kannik. Son mix sou pran son fwa pou m preche annik. M pran yon beat, e sa son egzanplè. Se pa mwen, se pa ou l ye, se sèl Dye ki egzanplè. Ka gen avni, advèsè a de jou paske w san Kris. Se pa paske w kwè nan tèt ou, w kole tèt ou, sakrifis sa ap tris, si w san Kris, spirityèl. Apre nou fin chape n ale, nou pran lanmè, nou file tou dwat. Nan demen, nou ale Wòd, e lè nou sot la, nou ale Patala. Lè nou jwenn yon bato ki t ap travèse al Fenisi, nou monte bato a, epi nou ale. Nou vin ap gade zile Chip toupre a, men nou kite l dèyè sou bò goch, e nou fè vwal pou peyi Siri. Nou vin fè tè nan vil Ti, kote bato a te gen pou l debake chay li yo. Nou vin fè tè nan vil Ti, kote bato a te gen pou l debake chay li te pote yo. Amèn. Repentez-vous, Jésus vient bientôt. Repentez-vous, mon ami. Christ est à la porte. Repentez avant périr. Je ne peux de l'évangile. Lavi nou en makèt, son sans inik, se pa jwèt kannik. Son mix sou pran son fwa pou m preche annik. M pran yon beat, e sa son egzanplè. Se pa mwen, se pa ou l ye, se sèl Dye ki egzanplè. Ka gen avni, advèsè a de jou paske w san Kris. Se pa paske w kwè nan tèt ou, w kole tèt ou, sakrifis sa ap tris, si w san Kris, espirityèlman ou an gram. Ou ka anwoye zo patat fè menm lè. Oh, sè Lova, kòman w ye? Frè Dolo, kòman w ye cheri? Konnen nou la wi. Kòman aktivite yo ye? Yo anfòm wi ak Jezi. An palan de sa, depi lotrejou m te bezwen w, men m pa t gen chans pou m te wè w. Vrèman? Chak m antre, petèt lè sa w sòti oubyen lè m antre, si m antre ta, ou gentan dòmi oubyen ou nan lari. Ok, sa k pase menm? Bon, pa di m antre nan vi prive w non, men lotrejou, lè m antre nan sware, m tande madanm mwen t ap pale ansanm avè w, li t ap fè diskisyon ansanm avè w poutèt alkòl ke w konsome anpil. Men mwen, m panse ke alkòl la p ap mennen w okenn kote. Ou se yon jèn, ou gen anpil avni devan w, e w ka fè anpil bagay lakay Bondye. M panse ke li t ap pi bon pou ou si w te kite alkòl la, epi w pran chemen legliz, sa t ap pi itil ou. Ou t ap vin pi bèl ti gason, ou t ap pli jèn de jou an jou. Sa w di a se yon bon bagay wi, men m poko prè. Tande byen cheri, bon apèl la se pa konsa Dye ap desann an pèsòn sou tè a pou l vin di w konsa ke ou sipoze sèvi l, ou sipoze al legliz. Se pa yon moun l ap pase pou moun nan vin preche w, epi ou menm si w kwè w a va sove. Bon, m konprann. M konprann men m poko ka pwomèt ou. M poko ka pwomèt ou. M gen pou m fè wout lan wi men pa osi fasil ke sa. Non, m p ap di w pwomèt mwen paske se yon bagay ou pral fè pou mwen. Men se yon bagay m jis ba w verite a, m jis ba w yon ide, moutre w kisa ki vrè chemen an, epi mwen w ap konnen chemen malè la avèk chemen bonè a kisa w ap pran. Paske ou di w poko prè pou al legliz, men èske w prè pou w mouri? Poko prè pou m mouri. Poko prè pou w mouri. Labrèch, sa k pase menm? Monchè m lwen la wi papa. Gad on nèg mesye menn, m ba w vin la menn, ou poze menn, w ap kalkile menn, kòmsi w ap panse on pakèt bagay menn. Sa k pase monchè? Monchè si m ta di w sa k ap pase m ou p ap kwè. A monchè menn, e vye zanmi m pou esplike m menn, nou poze nou la menn, menm si nou pa fè anyen menn. Ou tris wi men menm nan telefòn nan la lè m gade m wè figi w m wè w sanble w tris. Monchè, m santi m domine menn, gon bagay k ap domine m menn. Se pa bagay m janm pale a moun menn. Nou se zanmi nou ye, m ka konfye w, m ka konfye w sa k ap pase menn, di m, di m sa w genyen. Monchè, ou wè kote m rete la jounen jodi a, e pa la m te rete frè m. Non, bon, e la mwen, m te la ankò, m gentan konnen pa t la w te rete, monchè. Se pa la m te rete. Nan zòn kote m te rete a menm, gon bagay ki pase menm terib. Non, moun sa yo rasis yo ye papa, e konsa yo ye menm, la yo di menm. Sa w gen menm, sa k pase menm? Monchè, ban m di w. Ou poko prè pou mouri, men alò ou dwe konnen ke yon moun ki san Jezi tankou se yon poul ki nan lari an ki pa gen gadò. A nenpòt lè, nenpòt bagay ka rive w. E si w mouri, ki chemen w konnen? Èske w la pou paradi oubyen pou lanfè pandan ke w t ap inyore pawòl la pandan ke mwen menm m t ap ba w l Bondye pase pa mwen menm deja pou m te vin preche w li w te inyore sa w pa t pran l. Ok sè Lova m konprann. M konprann. Bon, m ap fè wout la. Men, m pa di w ni demen ni aprè demen. Men m kwè ke m ap fè wout la. Jan w di l lan, gen anpil avni devan m. M ap pwofite, m ap fè wout la. Antouka, mèsi wi pou ti dyalòg la. Dakò, antouka m ap tann ou nenpòt lè si w bezwen al legliz, si w bezwen tankou yon referans yon legliz, m ka al ansanm avè w kote m legliz la epi lè w rive w ap wè èske vrèman doktrin yo ou ka adapte w ansanm avèk yo, si pa sa ou ka al yon lòt legliz jistake w jwenn kote Bondye vle pou w ye a. Ok. Mèsi wi pou konsèy la. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap vini m fè yon vire. Dakò, m te kontan wè w. Ok. Jezi. Nan zòn kote m te rete a, m gon pèsonaj m te alèz avè l. Monchè se yon moun respektab, ou wè sa m di w la? Ya, ya, ya. Epi, men gon dam ki rete tou pre a, m wè li alèz a dam nan, ou wè sa m di w la? Epi li di m konsa, monchè, gon bagay, m gon bagay m bezwen mete nan manje pou dam sa a. Se pa bagay k ap touye l non. Yon bagay pou l ka dòmi epi pou m ka fè yon bagay. M panse tankou, m panse renmen l renmen fanm nan oubyen se yon bagay jis pou l renmen, pou l, pou l. Epi l di m, li di m, wè si w mete bagay la nan manje a, monchè m ap ba w machin. Wi, li di m ap ba w kòb. Li menm di l ka menm fè m vwayaje. M panse m di, bon. Si w jwenn bagay sa yo. Paske gen de nèg vrèman vre, si l renmen yon fanm vrèman, ou fè l gen fanm nan, li ka fè tout bagay sa yo pou ou. Epi m di, ebyen pa gen pwoblèm. Epi yon lè konsa, dam nan t ap fè yon manje, epi dam nan, mwen m ap swiv dam nan, m se ban m bagay la, bagay la nan men m, m ap veye dam nan, li te gen timoun. Wè, epi kounye a. Konbyen timoun li te gen? Monchè dam nan te gen 2 timoun, 2 tifi. Epi sa w tande a, m wè dam nan fè yon ti vire, m fè sa m met bagay la nan manje a. W al ranpli misyon an? Nòmal! M te byen renmen pou misye gen fi a vrèman. Ya, ya, ya. Epi sa w tande a frè m, m fin met bagay la nan manje a, m vire. Ou wè sa m di w la? Kounye a m ap tann pou misye al gen fi a. O! Ou pa mande m koze ou menm. Apre de twa minit pase ou menm, m tande rèl. Dam nan mouri. Dam nan pa mouri. Sa w di m la Labranch? Dam nan mouri. E ou konn sa k pi rèd nan aksyon an? Lè m fini, lè dam nan fin mouri, mwen menm m vire, m pa, m kounye a, ou konnen mwen ki te met bagay la. M sote, m kouri, m al yon lòt kote. M pa sòti non, men m al pou m tande sa k ap pase. Ou vire, ou vire, ou vire. Ok. Ou pa konnen aprè dam nan fin antere, lè m tcheke misye, misye di m pa gen anyen l ap ban mwen e si m pa kite zòn nan, l ap tiye m. Oh, e sa fè w kouri vit ou vin rete nan E ou konn sa k fre a menn? Sa k pi mal nan aksyon an? Dam nan te gen 2 timoun. Ou t ap di m sa. 2 timoun sa yo frè m, 2 tifi frè m. M pa konn sa yo devni e m pa kwè timoun sa yo, m pa menm kwè yo te gen papa. M pa konn sa timoun yo devni. Sa fè frè m nan, m oblije kite zòn nan. Paske misye di si m pa kite zòn nan l ap touye m. Monchè men. Anplis li fin fè, li fin fè m fè aksyon an wi, li di m si m pa kite zòn nan l ap touye m. Bagay la tris non, depi jan m wè w te vin la, bagay sa yo menn. Sa k ap domine m nan se timoun yo. Timoun yo petèt, timoun yo, timoun piti yo te ye. Kòm m ap kalkile kòman timoun sa yo pral lage menm. E se pa bagay m t ap janm fè, gwo aksyon sa misye fè m fè. Ou pa t konnen, ou pa t konnen. M domine men m pa konn sa m ta fè non menn. Non m domine men. Plizyè fwa menn mwen ap swiv ou menn mwen ap mache tankou mwen a di yon moun ki malad. Ou wè nou vin la ankò, nou vin pran yon ti van la menn mwen ap kalkile menn. M panike anpil wi menn. E m pa konn sa m ta fè non menn. Bagay la baw pwoblèm. Bon. Monchè, e vye zanmi m ou ye menn. Si bagay la ap domine w konsa menn, mwen menm menm si kòmsi e pa mwen menm sa rive, ou konprann sa m di w la non. Men konsèy m te ka ba ou menn, e remèt koze a bay Bondye menn, ou sa m di w la. E pandansetan misye gen dwa jwenn ou nan lari l fè w mal menn. E sèl Bondye ki gen dwa pwoteje w menn. Ou panse apre gwo aksyon sa a, m pral remèt Bondye, Bondye pral padone m? A monchè menn, valè pi gwo aksyon. Sa, wè sa bèl la ankò, se pa yon bagay ou fè avèk volonte w, pwòp volonte w. Ou pa konnen, sèlman nèg la di w l ap ba w fè yon bagay, ou just chwazi fè l menn. Pa gen anyen ou fè Bondye pa padone w non menn. Sèl konsèy m te ka ba w menn, pran chimen legliz menn, wè sa m di w la? Mwen m pa kwè, mwen m gen enpresyon menm ke m ta antre legliz, m konvèti, M pa kwè m ap janm alèz, paske bagay sa ap toujou domine m. W ap alèz, chak fwa m panse l, m wè depi w ap tande pawòl Bondye a, menn, pandansetan w ap tande pawòl la, epi kounye a sa ap vin chanje, menn, nan sa m di w la, w p ap panse a sa ankò, menn. Bondye ap padone w, menn. Sèl konsèy m te ka ba w, menn. E timoun sa yo, sa yo devni? E sa m ap kalkile? Ou pa konn si y ap viv, si yo mouri. Jan w tande a, frè m, se sèl ou m premye di bagay sa a. Monchè, se jan m di w la, menn. E misye ap peye sa trè chè, wi. Misye ap peye sa trè chè. Misye ap peye l paske ou pa fè lavolonte w. Misye ap peye sa trè chè. Se sèl chimen legliz ki gen dwa fè w pa panse a bagay sa. Chè, m ap panse sou sa pou sa gen dwa vin ba w gwo maladi lè w ap panse, w ap kalkile, ou pa manje. Chè, mwen gen enpresyon genlè m malad wi, paske dèfwa menm manje pa gou nan bouch mwen, m pa santi m alèz. Se legliz pou ale, la. M ap fè sa, m ap fè sa, zanmi. Yeah, man. Gen lontan m wè w wi sè Lova, sa k pase m pa janm wè w? Sa fè anpil tan vre wi, men la kòman? Kote w sot la, w sot legliz? M ap sot manje. Salut! Sè Lova sa k pase? Gad m ap koze avè w. Sanble w e kache w kache pou w pa reponn mwen mennaj wi. Se pa sa, mwen menm avè w nou pa sou menm ray. Oh, sa k fè sa? Ou pa moun legliz, mwen m ap priye Bondye. Si m se limyè, poukisa m pral mete m pa mete nèg? Oh! Se klere m ap klere. Anlè moun legliz ou pa renmen a moun ki pa legliz? Non, non. Men sa k pou di m pa ka vin legliz aprè? Non. Se pa pa ka vin legliz aprè, paske lè sa w pral legliz pou mwen. Si depi kounye a w chwazi aksepte Dye, ok, pa gen pwoblèm, demen nou kapab ansanm. Se pa renmen m pa renmen w tou, men wout pa w avèk chemen pa m pa menm. Nou pa nan menm chemen. Si w renmen m, pa gen rezon pou w pa t ka renmen avè m sè. Men non, m renmen w se vre, men pa bliye ke m gon syèl m ap jere, m pa ka renmen w plis ke Bondye. Ok. Bon, m panse ke si w pa moun legliz, nou pa ka. Pa ka renmen? Nou pa kapab ansanm. Bon, m dakò, mezi. De tout fason, m gen yon etid biblik ke m toujou fè avèk kèk moun ke m konn ap pale avèk yo deja, k ap fèt jedi lakay la. Ou kwè w konn kay la deja? Ou pa konn kay la deja? M pa vrèman konnen l non. M rete nan Pio Doce, nimewo 35 70. M panse ke depi w rive, w ap sèlman frape, epi se avèk 4 è, jedi avèk 4 è. M ap tann ou wi. M prale, m prale. M konte sou ou wi. Pa gen pwoblèm, mwen la. Men n ap pale plis. Wi, mwen ap antre la, n ap pale. Men dakò cheri, pote w byen. Oh, kòman w ye la, frè Bernard? Bon, sè Lova, kòman w ye nou? M anfòm, m anfòm, wi. Konnen nou la, yon ti chita la. Tèt chaje. Pa kwè m ap pede sòti non. Se yon moun m te ka vin kote, m di l m ap fè yon koudèy pou m wè èske l ka vini. Tèt chaje. Paske m ap tann li lontan, m ap wè pou parèt. An palan de sa, ou la avèk nou trè lontan. M pa janm wè kote ou gen yon fanmi w ki vin wè w. Kòman sa ye menm? M pa janm tande w pale de fanmi w. Fanmi, fanmi. M pa twò renmen pale de fanmi paske istwa mwen ansanm avèk fanmi mwen pa twò rete m byen. E se sa k fè tou m nan levanjil jodi an, sa fè m ap priye. Paske mwen te gen manman m avèk yon sè m, se manman m ki t ap ede nou. E manman m vin mouri, men ke lèzòm di, m t tande moun k ap pale antre yo chouchouchou, yo di ke se nan pwazon l mouri. Men alò mwen menm m pa konnen, paske m pa t la lè l mouri a, m pa konn vrèman sous pawòl lan. Men pou sela, m vin wè ke ret deyò a pa gen okenn enpòtans, m panse ke si manman m te t ap sèvi Dye menm jan ansanm avè m, petèt ke yon ti pwazon pa t ka tiye l. Se pou sa m chwazi antre legliz, mentnan m ap sèvi Bondye. Men m pa twò renmen pale de fanmiy mwen paske se pa yon bèl istwa. Istwa sa vrèman tris wi. Antouka, pran kouraj. Wi frè m. Pa gen anyen konsa vre. Oh, sanble moun nan vini wi.